legliz la menase se jenou. Lè legliz la menase se lapriyè. Ki kote atravè Labib, nan nouvèl alyans lan, ou jwenn lè legliz la te nan pèsekisyon, legliz te nan fè mach? Mesye moutre m ni. Mesye moutre m ni. Moutre m atravè Labib. Ki kote? Ki kote mesye? Ki kote? Mon peuple périsse par faute de connaissance. Ki wòl legliz la frè Plezi? Wòl legliz la se ini ansanm. Nan Actes des Apôtres chapitre 4, apati vèsè 32, 34, legliz la te yon sèl kè, yon sèl lespri, yon sèl nanm. E legliz la te tèlman ini ansanm, pa t gen endijan nan mitan yo. Jodi a nou gen twòp grangou nan mitan nou. Nou pa ka di anyen. Kòman w konprann lòt la ap vwayaje, li nan luxure, manb legliz li pa gen soulye, epi l bezwen yon nouvèl Ayiti. Mesye, chanje, chanje anviwònman kote nou rete a, moun k ap travay avè nou, yo sal. Tout lasent jounen nou nan luxure, nou nan vwayaj, moun zòn bò lakay nou sal, epi nou bezwen pale nan dosye peyi. Dayè si nou te kont imoralite vre, pitit nou pa ka, pa ta ka nan inivèsite aletranje. Dayè aletranje, gen masisi, gen madivin. Fè yo antre, vin fè levanjil Ayiti. Madanm nou lòt bò, tout fanmi nou lòt bò, kounye a n ap fè ti pèp la, ti pèp sa ki san defans. Ah! Mesye, nou antrave wi! Nou antrave a mèsenè sa yo, a magouyè sa yo, a mechan sa yo. Nou antrave wi! Yo antre nan politik, yo gen lajan opozisyon nan men yo. Nou antrave wi pèp sa! Pèp sa kale je w non! Ke nou tande levanjil sa kale je nou, pa kite nèg fè n ap fè tenten, yo gen 40, 50 mil dola ameriken nan men yo, pou yo fè voksal yo, pa antre legliz nan koze nou mesye, e kèlkeswa nèg k ap fè voksal bagay pèsonèl li, k ap antre legliz ladann, lesyèl ap fouye dwèt nan je nou, paske legliz la se zafè Bondye li ye. Pa fè voksal sa mesye, oh! Legliz la dwe ini, jounen jodi a sa n ap viv la, se paske legliz la pa ini. Sektè pwotestantism lan, ki lopital nou fè? Ki inivèsite nou fè? Gad yon kriz. Gen anpil timoun ki t ap fè levanjil, de preskolè jiska filo. Imedyatman yo antre a linivèsite, yo gaye, y al nan etnoloji, y al nan sosyoloji, yo egare. Yo egare, filozofi a twòp pou yo. Men si legliz la te fè yon inivèsite ki te aprann yo Bondye, epi ki t ap ba yo konesans akademik, nou pa t ap pran sa non. Gen anpil paran jodi a k ap kriye akoz de peyi etranje, akoz de voye pitit Pòtoprens, akoz de voye pitit Sendomeng, y ap kriye. Gon paran gen yon pitit li, yon kretyèn li Sendomeng, epi lè l vini, li vini a yon vant. Epi yo tou rele pitit la diplòm. Nou mele wi, paske legliz, legliz la pa ini vre. Nou youn leve kont lòt. Menm nan mach mesye ap fè yo, youn pa byen ak lòt wi. Epi nou bezwen lapè, nou bezwen pou peyi. Bon nou pa travay pou legliz chanje, epi nou bezwen pou peyi chanje. Non, bon legliz la pa ini. Ki lekòl nou fè? Dayè lekòl nou fè yo mesye, yo pi chè pase tout lòt lekòl. Kach nen nou pi chè. Kounye a gon legliz, m ap gade yon legliz, yon gwo pastè. Kachte a byen chè pou pèp la achte. Epi nan, nou bezwen, mesye ret nan wòl nou tande. Legliz la reveye w. Soti nan somèy sa ke w ye a. Pa kite pèsòn pran w pou ap fè w fè grimas. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Lè legliz la nan konba, se jenou l pou l pran. Lè legliz la nan konba, amèn, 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 amèn. Se sak li l pran. Gade, ou menm ki atake pa fanmi w, pa okipe pyès moun k ap di w joure, k ap di w voye pwen. Non, pa voye pwen pyès kote. Se jenou pou pran. Amèn. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. Amèn, amèn, amèn. Tu me pousses pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Amen, amen. L'Éternel est ma lumière, mon salut. De qui ai-je crainte? L'Éternel, amen, le soutien de ma vie. De qui ai-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Konba pa fizik, li espirityèl. Ke Bondye sisite des hommes de Dieu pou batay nan tan. Amen, amen. Jenerasyon sa ke m wè al echwe deja. Gade, nèg k ap mennen sektè pwotestantis yo, yo echwe, yo pa regle anyen. Menm yon lopital nèg yo pa fè, menm yon lekòl nèg yo pa fè. Legliz ki la lontan ann Ayiti, yo pa regle anyen. Menm yon bon lopital, menm yon bon lekòl. Kounye a, menm pitit pastè legliz, se nan lekòl kay pè, kay mè. Mesye, n pa wont? Nou gon lafyèv, legliz nou pa gon klinik. Jèn pa p aprann anyen. Tout pitit nou lòt bò vin ap souse pèp la, vin bezwen chanjman. Ki chanjman? Pèp la kale je w! Son levanjil kale je m ap preche. E jodi a se nèg legliz ki fè payen pa vle antre legliz. E se rezon ki fè evanjelizasyon an, li dwe fèt legliz. E sa fè gon gran k di konsa, frè Plezi, nous devons aussi évangéliser les évangéliques. Jou legliz la ini, jou legliz la ansanm, mes frères et sœurs, nou pap bezwen evanjelize lemond non. Gade, legliz primitiv la, Dye te ajoute avèk legliz la tout kalite de benediksyon, wi. Poukisa? Paske legliz la te ini. Jodi a nou bezwen inite. Se pou pastè Nouyòk byen ak pastè Ayiti. Se pou pastè Ayiti byen ak pastè Ayiti. Pou nou fè yon sèl. E se lè sa pou nou antre nan yon konba. Yes, nou konba espirityèl. Epi n ap wè si Bondye p ap voye dèzòm e fidèl e kapab ki pou dirije peyi sa. Paske lèzam avèk lèkèl, ayayay, menm si yo pa vle wè m, se pou levanjil sa preche. Yon konba ret yon konba. Epe m nan men m, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay wi. Epe m gen san, m p ap rekile. Yon konba ret yon konba. Epe m nan men m, m ap avanse. M deja nan gè, fòk mwen batay wi. Epe m gen san, m p ap rekile. Se te zanmi w frè Plaisir. Bondye beni w.